Bonswa fanatik mwen yo, sa k ap fèt, kijan nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou konnen se Papa Love Haiti. Atis nou an k ap travay, k ap pote bèl mizik, bèl videyo pou nou an. Se sèl atis ki fè sa wi, Papa Love Haiti. Pa janm lage yon mizik pou l pa lage l ak tout videyo. Espesyalman, videyo sa m fè pou fans mwen yo ki ta renmen telechaje aplikasyon Clapper a, ki pa konn kòman pou yo telechaje l, e m fè videyo sa espesyalman pou nou. Wè bò isi, nou chèche enfòmasyon, nou bay enfòmasyon. Ok, nou pral gade ansanm avèk mwen guys. Nou pa bezwen VPN, VPN, VPN pou nou telechaje l byen klasik. Se kòmsi se TikTok lan n ap telechaje, nou met sou telefòn nou pou nou fè tout bagay. Epi, let's go! Ok, nou prale sou Google. Gade byen avèk mwen. Nou prale sou Google, n ap make Softonic Clapper. Nou wè sa deja, Softonic Clapper. Ok. Mwen menm, m te gentan gen l la. M jis klike. Ok, wè, n ap wè l la. N ap klike sou Clapper. Bagay trè fasil, trè senp. Konprann? An pasan, m ap envite nou ale sipòte m sou chanèl YouTube mwen an ki se Papa Love Haiti. Kèlkeswa chanèl ou wè k make Papa Love Haiti, ou konnen se chanèl pa m li ye. Pa gen de Papa Love, se yon sèl Papa Love ki gen. Ebyen, sa pral gen la, guys. E pa bliye al sipòte mwen, se yon bagay konsa li ye. E wè la, telechaje. Sa se reklam, guys. E ki n ap elimine reklam nan. E se konsa, guys, n ap jwenn bèl mizik ak tout videyo, guys, pou nou enjoy. M konnen gen yon pakèt moun la k damou. So, pa bliye okazyon sa, al sou paj mwen an, n ap jwenn bèl mizik damou pou n ap tande ak ti mennaj nou, guys, ok. Telechaje toujou. Li ban mwen reklam la, m ap kite reklam nan pase. Ok, reklam nan fini, m retire l. Wè la, l ap mache, guys. L ap mache. Imedyatman li fin mache, l ap voye nou sou paj la dirèk. Se menm jan lè w fin telechaje yon TikTok, li voye w, ok, wè la, li di m retounen. Ok, m ba li la ankò. Pral wè la, l ap mache anlè a la. Èske w wè l? Ebyen, ban m desann menm, wè la, men li. Imedyatman l fini la, l ap tou sou telefòn nan. Pandan l sou telefòn ou, sou galeri telefòn ou, kounye a kisa w pral fè? Ou pral jis retounen. Ok, m ap kite l fini pou nou kapab wè byen. Konprann? Pa bliye guys, pa bliye, pa bliye, al sipòte m sou YouTube lan guys, chanèl la se Papa Love Haiti. M gen mizik ki fenk lage la avèk tout videyo guys pou n al enjoy. Epi tou kite kòmantè pa nou, di m kisa nou panse guys. Wè la imedyatman li fin telechaje, ok la m pa bezwen konn anyen la, m ap retounen. M retounen sou galeri telefòn mwen an, ok m pral chèche l la, men li guys, èske w wè l? Men li la. Ok m klike sou li. Ok. Ok, ou wè la, se kòmsi se lè ou nèk ki antre sou TikTok la. Ou wè la? Ok. Ou wè la, li poko ap ba ou okenn pwosesis. Ou wè, kèlkeswa kote ou klike la, l ap mande ou pou al mete kont Gmail ou, nimewo telefòn, etc. Konprann? M ale nan kòmantè menm jan. Aksè sou, li ban mwen se pou met Gmail, Facebook, nimewo telefòn. Ok, m pa bezwen sa, se moutre m ap moutre nou. W ale la ankò, menm jan. Konprann? W ap nèke mete ba yo, epi tou fini. Se yon bagay konsa li ye. Ebyen, si toutfwa ke nou ta jwenn yon ti akwochman, ti akwochman nou jwenn nan, m pral chèche l pi lwen pou m kapab pote ban nou, pou nou kapab travay, guys. Ebyen, se konsa, guys, a la prochèn. Pa bliye paj YouTube la, guys. Al sipòte Papa Love Haiti.